Mwen wè ekip moun nan koridò sa yo ap pede veye mwen menm ki gwòs. Bon, m gen mari k ap dòmi nan do m chak swa m pa ka être enceinte. E oui, je suis enceinte. E alò, sa k gen nan sa? M ansent. Mwen ap pede pale yon ekip koze, o m la m ap pede kale yon ekip timoun. M konn voye yo vin manje devan pòt nou mwen silvouplè. Jacques! J'ai envie de manger bannann avèk fwa di, al chache yon ti bannann a fwa di mwen epi beaucoup de viande cochon. Oh, ay, gad yon kout pye pitit. Wè tonnè kraze m, wè si w pa yon tifi yon ti gason kanmenm wi. Oh, pou kalte kout pye sa m pran la a. Figi moun koridò Edwa sa yo. Figi yo sou konn se sann dife k ap vole nan ravin nan Bisantnè a. Nou ret la n ap pede veye moun ki gwòs sou yon katye. M gen mari k ap dòmi dèyè do m chak swa. Je peux être enceinte. Et alors? Ay. Mezanmi, moun yo ret la ap pede veye m, veye m, veye m, veye m ki ansent. M ansent, wi m ansent, m sou lè m pral akouche. N a pare, n a pare kwi n a manje lamè vant lan. Al achte bannann nou, pran kwi, n a manje lamè vant lan. Bann pye pwawo rasin an dlo. Kote se mwen se nou tou cheri. Se mwen se nou tou. Bann epeng ti tèt nan tèt moun fou. Ah, mezanmi oh. M santi m ap akouche aswè a wi paske m santi m cho. M santi gon dlo k pral pete sou mwen la. Oh my God, oh mon Dieu. Lavi ansent pa fasil non. M leve pye m son mizè. M desann pye m son lòt mizè. Leswa bagay la grate m, li grate m, li grate m. Si Jak pa t konn dòmi bò kote m leswa, m pa konn sa m ta fè. M sanble ta lage nan ti jwèt wi, nan ti woz m ta lage. Ooh. Eh oui, je suis enceinte, mezanmi. Moun ki pa dakò cheri bwè pwazon. Eh, Manuela, sa w gon kanpe sou de ran? M ap pale nan koridò a, vin kanpe sou de ran. Granmoun ou k voye w vin gade kòman m kanpe nan koridò a la? Wè koridò sa k rele koridò Lestè. Sa, m poze l sou do m. Enpas sa w ap gade la cheri, sa se enpas pa m li ye mwen menm. M pa dakò moun kanpe pandan m ap ret la m ap pale. Ou kanpe la, ou mete men nan dyòl ou sou konn se chichi chikata k ap kriye pou sirèt. Gade lò, ou tankou ras manman w. E ras manman w e pitit. Lè manman w te jèn tifi, manman w fè w a 13 an. A 13 an l fè w. Lè yo te panse se ansent l ansent, moun di l ansent, li di non se fribòm li fè. Mwen m pa fè fribòm, m ansent mwen menm. Oh mezanmi oh, m pa ka fè kòlè twòp non. Bagay ansent sa fò m mete l atè, fò m kanpe ansent la wi. Paske lontan lè m ap fè zen pitit m pa janm bouke. Kounya depi m ap pale, depi pandan m ansent la, depi m ap pale, m ap fè zen, m bouke. M pa renmen sa, m bouke fasil. Lontan wi, m pa t konn, m pa t janm bouke non. Zenyèz ke m ye mezanmi. Yo diplome m nan zenyèz. E m pa ret sou yon teritwa, m pran sa tèlman m konn fè zen. Men kounya m bouke. Bouch la k ap plen dlo de tanzantan, k ap tiye m, m pa renmen sa ditou. Fafàn! M ap pale nan koridò w kanpe w ap gade m Fafàn! Fafàn m pral fout ou 3 kal. Wouyy! Wouyy! Men tranche pran m. Jak! Wouyy! Anmwey! Wouyy! Wouyy! Men m gen doulè! Wouyy! Wouyy! Men dlo ap pete. Wouyy! Wouyy kase lèzo. Ay!